Depi avan yè m ap tann ou pou al regle bay mo pèdi a, ou pa janm fè efò pou al regle yo. Kounye a jodi a la, m gen tout aktivite m pa regle, se lè sa w vini pou m. Ou konnen te gen yon ti enkonveni cheri a, e se rezon sa kòmsi ki fè m pa t prezan. Men, ou konnen fò w rekipere bagay yo. An pasan, m wè w gen nouvo valiz wi, kote w twouve l? Non men ou konnen m pote sa. Ay, bagay sa m pa renmen avè w la, kòman w fè w ap mache pote valiz nan mezanmi? Ou konnen m pa renmen pote men akoz m pa sòti, m pa ka pran lari a konsa. Rezon sa kòmsi lè w ap pote valiz la l pa bon cheri, ou konnen m pa renmen sa. Ou dwe sispann. Ou konnen pa m nan yo te pran ni chèn mwen, ni valiz mwen, ni telefòn mwen, akoz m pa ka mache konsa. Ya, men li pa tèlman nesesè pou mache ak valiz. E se rezon, an fò n ale rekipere bagay yo, ok? Anben pa gen pwoblèm, men sèlman m p ap tèlman rete paske m gen anpil aktivite. Men ou konnen ou pa ka ret san telefòn ni bagay yo. Mache, vagabon! Fè m konn chita m pale avè w. Oh! Kòman chita? Ah monchè men, depi yè m nan men nou. Depi yè n ap fè m pase mizè, n ap ban m kou bay sa yo. Men nou ta ban m yon ti chans. Yo, ou poko janm pase mizè la. Sa vle di la, m kanpe rad sou ou. Met tenis nan pye w, sa vle di ou bezwen plis pase sa? Mache papa, mache. Yo men, ou pa janm banm baz men, ou pa patnèm ankò men, ou pa ka lagem men. M pa gen ansanm avè w nèg, yo, m jis poze m pou sa k te pase a. Yo men, an nou vag bagay sa non men, bagay sa deja fin pase deja ye. Non monchè, si w fè m yon bagay konsa nèg, ou ka fè m yon bagay ki pi gwo ke sa, ke bagay ki di la nèg. Pa gen pi gwo bagay k ap fèt pase sa monchè. Sa pa anyen men. Nèg la te patnè nou monchè. Wi m konnen sa. E si w ta pa gen kè pou te tiye misye men. Non, ou te ka pa tiye nèg la, men ou te ka metrize nèg la, li pa fè yon bagay konsa. Men yo di m kounye a se pastè a li l ap bagay kounye a wi men. Kòman pastè ye kounye a wi. Kòman pastè a? M tande preche moun, se sa l ap fè kounye a m tande. Fè m sezi. Se sa m tande deyò a wi ba. DJ k ap fè aksyon sa wi. Wi se sa m tande wi men. Ou kwè se yon bon bagay misye ap regle? Sa Bondye a ki konnen baz. Li m pa kwè. M pa kwè se yon bon bagay ki fèt. Konsa m tande baz. Yo men, patnè a te di li bezwen m men, fò n al nan baz pou n al jwenn avè misye. Kiyès li menm? Nèg la ki te voye nimewo a ti dam nan pou nou an men. Ti Ken? Fò nou rive sou misye. M pa konn sa misye ap pral di m non baz. E fò nou fè sa rapid wi. Ou genlè vit ou t al anvan m rele dèyè. Ou te gen vizit nèg? Non, m pa te gen vizit non. Men pa banm chache manchèt kouto. Pa banm ka mennen misye banm papa. Bon, mwen gade fim nan. Ben ale map tann ou la non jwè a. Oh oh, men nèg m ta pral kote la, men lap vini men, rantre non men. Rantre non men. Oh oh. Ti 14 men nèg yo wi men. Ti Ken? Wi men. Avanse ba yo chita men, nou chita non. Mwen pa pran mizi m sou tèt la toujou apa. Non, m pa vin nan chita pa gen poul jodi a la. Sak pase? Ou imajine w men, m aprann ki nou fin kenbe DJ, apre sa nou pran nou lage l. Ou konprann? Kounye a la misye pran pòz li abiye an pastè, epi li rankontre ansanm avè madanm mwen, epi li pran tout sak sou li, ni telefòn li, ni bijou l, li pa kite anyen. Ou wè sa m ap di w? Sa n ap pale w la? Men yo di m baz, son bon bagay DJ ap fè nan peyi a. Ki bon, bon li pran tout bagay ki sou madanm mwen, se pou sa m vin la menm wi. E pou sa m vin la. Yo ansanm nou kenbe DJ. Misye fè m lage DJ. Li fè m lage DJ dja, sa fè m pa t janm vini isi a la, m te jis lave men m nan sa m. On nèg n ap chèche men, epi nou gen chans kenbe l epi kounye a misye fè l lage. Ok mesye, nou ta bay gen kè pou nou te tiye misye men. Oh, bon l merite. Se patnè nou ye. Nou te ka pa touye misye. Nou tout di m sa n ap fè yon fwa. Ya men. Talè, n ap fè diskisyon, n ap fè diskisyon, mwen tout bagay mwen rekipere, m bezwen rekipere yo, ni telefòn mwen, ni bagay mwen pèdi yo, m bezwen yo wi mwen menm. Nou rete la n ap fè anpil diskisyon nou pa ka fini. An nou men kisa n ap fè mesye? N al chache DJ baz. Sèlman mwen, m p ap mete men m nan san. Si n ap fè yon bagay, n ap fè l sèlman mwen. Nou p ap mete men nan san, mwen menm bagay mwen m bezwen yo. Non men sa avèk DJ nèg. Si w pa nan vann dwòg nèg anm nan yon bagay avèk DJ kanmenm. Non men, m pa ka janm di yon patnè an men. Ale yo ye. Paske m rekonèt Men bagay mwen m bezwen rekipe yo se tou. W ap jwenn yo baz. W ap jwenn yo men. Yo mwen se pa men baton pilòt la banm kouto nèg la bay nan dèyè a DJ wi nèg. Ah, ou di si w pa nan vann dwòg, nou bay kanmenm. Ah, si ou kapab ouvè, wi, baz. Ale, papa, bon, oh, la kò m fini, mwen kapab ouvè. Men ki jan mesye, nèg la nou travay dèyè a. Mache! Ale kaka! Mache! Tou kout mesye atè la. Ay, mesye, mesye sòlda, mesye sòlda! An? Ok. Dat m ap chèche w. E ou menm sa? Pastè! Ay. Bon, kote kote Pastè, blofè a. Leve tèt ou, pastè. Yo, m pa ba w manti, papa, pandan se tan m nan blòk la, a madanm mwen n ap flannen, epi pandan se tan, misye, mwen kontre ak misye, misye ap bat madanm mwen byen di, l ap bat madanm mwen. Yo. E pull up sou misye. Mesye, mesye fè pa m non, mesye, mesye fè pa m. Depi lè Bon, nou fè pa m la. Mesye, mesye. Mesye pa ban m kou, mesye. Leve la, leve la. Leve tèt ou, Yo, leve tèt mwen non, leve tèt ou non, men. E misye, sa Se si se byen w santi w twò byen nan Sendomeng la, en, men, di m. Leve pye pa la avè w, bòs ap pale avè w. Yo, m ap pale ansanm avè w, wi. M te di w, m te di w sa, m te di w se yon djab ki fè m sa, men. Kè moun klè a ye ki fè moun mal, men. Ban m di w, malgre ti dam nan bon, wi, men nou la. Ti 14 te vle tiye w. M pa dakò. Nou lage w. Kounye a se telefòn w ap mache pran, w ap bay timoun, w ap fè pati nan djobalen, pran telefòn a moun, pou yon kout bagay a moun men. Se nou pa nan djòb ap fè sa wi men. Mesye nou mèt fè sa nou vle. Nou pa nan se literati mesye, misye fè twòp. Mesye. Pa gentan konnen. Ou wè sa nan menm nan? Avè l m pral. Mesye fè pa m nan mesye. Leve kanpe! Mesye la. Mesye nou pa nèg la twòp mesye. Sa se twòp monchè. Sa e twòp atò. Ban m fin a misye. Pa gen anyen non. Se pa nèg yo tiye nèg la andedan lakay mwen. Epi la menm kòman sa w pale la? Yo, an n al jete misye, an n al jete misye men. Kenbe sa ou menm. Mesye vini ede nou pa ka kite misye la. Vin pran misye al jete deyò. Al jete. Mesye! Nou fè lapolis rantre la mesye. Ki lapolis? Nou ka rantre avè m. Pou sa misye fè la, misye merite plis ke sa. Ok mesye. Bon se pat la, se rache m t ap rache l nèt. E ou menm w ap rete la? Ann ale non. Ann ale paske si lapolis vini. La nou vin si si lapolis vini. Oh, ou imajine w? M pa rekonèt ou, ann ale non, si lapolis vin la pou yo pa jwenn nou la. Bon kay mwen anvi pou m soti kite l. Ann ale kite w wi mwen menm. Ou mèt ale. Èske kite kite tout bagay sa yo wi men. Non, m ap kite kay la, sa m ap vin rete la li fè la ankò. Mesye. Chyen a manje kaka. Chyen a manje kaka la. Oh. Kiyès ki fè krim sa la? Sa e pa nèg mwen mwen atè a la? Yo! Yo! Sa misye gen menm? Sa w gate a la nèg? Ouvè bouch ou pale menm, sa w gate a la? Ki fè kiyès ki vin mete w atè a la menm? Sa w gen w pa ka pale a? Ouvè bouch ou pale fò menn pou m ka tande menn. Yo, pito ban m yon ti men menn pou m al pou m vin ay akonpli misyon papa te ban m akonpli. Gad on kaka mesye, pou jan misye a la, pou jan w ye la w ap pale kaka toujou menn. Pito ban m yon ti men menn pou m leve pou m al fin akonpli misyon papa te ban m akonpli. Gad on kaka mesye, ki misyon w ap, nan jan w ye la w ap pale kaka toujou menn. Gad yon nèg sadik mesye menn.